An 1804, lè ke nou te konbat Fransè yo e ke nou te genyen e batay sa a kont yo menm nan, batay sa nou te genyen an, se te jis on batay ke nou te genyen, men lagè a potko janm fini. Paske Fransè yo te vin retounen avèk on lòt estrateji an 1925, kote ke yo te vin, yo te di konsa ke y ap rekonèt endepandans nou, e akoz de sitwayen yo te gen nan peyi a, avèk byen sitwayen sa yo te genyen, yo deside ke yo evalye pri a a 150 milyon fran ò. Pri sa a, avèk letan, yo te vin desann li a 90 milyon fran ò. Donk, akoz de kòb sa a ke n te konn ap peye chak ane, n te sipoze peye Fransè kòb sa a, e si gon jou, oubyen si gon ane k rive nou pa ka peye yo li, yo fè nou pran, yo fè nou, yo ban nou ponya, yo prete nou kòb la a lenterè pou n kapab peye yo, epi kounye a n toujou dwe kòb enterè a pou n kontinye ap peye. Oudimwens, yo fè n pran ponya lan men yon lòt grann pwisans ann Ewòp, epi pou nou peye peyi sa yo back apre sa, e sa fè ke nou te toujou andete. Donk, kisa sa vin koze lefèt ke nou toujou an dèt konsa? Sa vin fè ke gouvènman ke n genyen yo, le peu ki nan men yo a, yo plis sousye pou yo fè fransè a, pou yo peye fransè a alè, paske si yo pa peye l, yo konnen y ap ba fransè a ap ba yo yon koudeta. Blan ap ba yo koudeta. Donk, se sa sèlman ki te bezwen priyoritè yo. Donk, ti sa k te ret nan men yo a, yo vrèman pa t ka fè gran choz ladan yo. Menm si ta gen de twa nan yo ki te pase, ki te gen plizoumwen yon bòn volonte, li t ap trè difisil pou l te fè kwakseswa paske li pa t ap gen ase, li pa ta janm gen ase nan men l pou l fè l. Donk, moun sa yo ap travay kont nou lontan. Donk, ki lòt pwoblèm ke sa vin kreye ankò? Sa vin kreye ke n pa janm ka gen yon stabilite politik, tout moun se sovkipe y ap fè, epi annatandan, ane ap pase, tan ap pase, moun ap grandi nan mantalite sa, on pakèt bagay ap parèt nòmal pou ou. Pa egzanp, ou gen yon jenerasyon timoun la ki jèn kounye a, granmoun kounye a, ki leve nan fènwa blakawout kote ke yo konnen ke lannwit, e lè yo ap gade yon bagay la, kouran an pral koupe a nenpòt ki moman, yo atann yo avè l, yo alèz avè l, yo dakò avè l. Yo konprann, nou leve avèk yon seri de moun ki leve nan fatra kote ke chita bò yon pil fatra se yon bagay ki toutafè nòmal pou yo. Okontrè, si yo pa ta wè fatra, y ap santi gen yon bagay ki manke. Donk, se pa yon kondisyon pou moun ap viv. Li pa bon pou ou, li pa bon pou sante w, li pa bon pou sante fizik ou, li pa bon pou sante moral ou non plis, paske lè w chita bò kot imondis konsa, bò kot fatra konsa, ou vin gen tandans gen tanperaman yo. Donk, se tout sa bagay sa koz, kòb sa ke yo te chaje nou an. Pou nou menm k ap tande, n tande 90 milyon fran, ò, nou gen dwa pa konprann e a ki pwen se te yon enjistis li te ye. M pral esplike nou yon lòt bagay ki te pase nan istwa amerikèn fwa sa a. Genyen yon koloni ke blan franse te genyen an, yo te rele Lalwizyàn. Lalwizyàn nan se yon koloni ki te tèlman gwo, gen plizyè state ki sòti ladan, ikonpri state de la Louisiane. Lè ke yo vann blan ameriken Lalwizyàn, yo vann yo li, yo vann ameriken l pou 60 milyon fran ò. Alò, si w pa konprann diferans ki genyen ant 150 milyon avèk 60 milyon an, m pral esplike w yon ti bagay. Ayiti, li menm, li genyen yon sipèfisi de sèlman 28 000 kilomèt kare. Oke? Donk, yo fè nou peye 28 000 pou 90 milyon. Mentnan, kounye a, sa ke yo te vann blan ameriken pou 60 000 lan, men gwosè l ye. Li 2 147 000 kilomèt kare. 2 147 000 avèk 27 000. 60 milyon avèk 90 milyon. Donk, byen gade pou n wè a ki pwen yo te peze bounda nou, yo te peze grenn nou. Donk, pi devan nan istwa nou, se pwoblèm sa a, alò, gè sa a, gè fwad sa a ke blan franse te mennen kont nou an pandan dè e dè zane, se yon bagay nou fè prè de 80, 90 an konsa anvan ke nou te fin resi sòti anba dèt sa a. Oke? E youn nan rezon k fè gouvènman ameriken te vin parèt e vin anvayi nou an lè, se akoz de menm pwoblèm dèt de lendepandans sa a, se alasuit de li. Alò, sa m di yo la, mwen pa di yo pou moun al fè vyolans, al mache di w pa vle kominote entènasyonal fè makak, oubyen ap fè tankou Aristide t ap fè, ap mande pou yo ban nou, pou fransè a remèt nou kòb la. Ou konprann? E nan moman ke n ap viv la la, jan ke mond lan vin ye a, pa gen moun k ap rete konsa, yo rale kalite kòb sa, yo lonje l ba ou, sa p ap fèt. E si yo ba w kòb sa, l ap nwi yo tou. Donk, kisa pou yo fè? E pou nou fè yo vin fè sèvis nan peyi a. Sa vle di ke lan kòb sa k lan men yo a, w ap evalye on seri de bagay ki nesesè a peyi a, pa egzanp, pou moun jwenn dlo pou yo sèvi, pou sa pa on mirak, pou tout moun genyen e wout pou yo sikile lan peyi a nòmalman, pou pwovens ka konekte avèk tout kòt, pou tout lòt pwovens ka konekte youn ak lòt, pou ke genyen, pou ke si gon bagay ki Tigwav, moun Jeremi ka jwenn li, moun Jeremi ka jwenn yon bagay ki Okay, epi vice versa. Epi sa ap sikile, ap fè sikilasyon sa ap kreye komès tou, pou gen jan de bagay sa yo nan peyi a, donk devlope enfrastrikti an jeneral, paske li nyè ke n ap viv sou yon il ki chaje rivyè ladan, pou bezwen ti gout dlo pou bwè, ou oblije mache yon pakèt kote avèk yon bokit nan mouda w pou al chache dlo a, l pa fè sans, se yon bagay ki pou rezoud. Donk, fè nèg yo vini, renegosye kontra avèk fransè, pa mande pou l ba w lajan, paske nèg yo, premyèman, yo p ap fè w, e pa yon bòn ide pou yo ba w lajan, paske m konnen trè byen n ap fè visye ladan, n ap foure dwèt nou ladan. Donk, ann onèt a tèt nou, ann mande pou yo vin fè dè choz nan peyi a ki ekivo a lajan. Epi pandan bagay sa yo ap fèt la, se travay k ap kreye, tout moun ap jwenn yon bagay pou yo fè. W ap sezi wè moun ap sot lòt kote vin Ayiti, vin dèyè djòb fwa sa. Donk tout moun ap travay, tout moun ap evolye, tout moun ka voye pitit yo lekòl, tout moun ka degaje yo, fè sa pito avè l, pinga w rete yon kote la, ap di lonje kòb la ban mwen tankou Aristide t ap fè a, l konnen trè byen e vòlè l te bezwen vòlè l. Donk, sa ke nou sot pale a la, jan m di li, se jis pou rafrechi memwa nou de evènman sa yo ki te pase nan istwa nou, ke anpil nan nou genlè pa konnen oubyen bliye. E pa pou n al fè vyolans, e pou n al fè makak ankò, m repete l, al eseye goumen a moun, kreye yon pakèt divizyon ankò ke nou pa bezwen nan moman an la, paske kounye a, pa gen kesyon de koupe tèt boule kay ankò, se kèlkeswa jan peyi a ye avè w la, menm lè l pa vle wè w, ou oblije sèvi avè l, se sa k rele diplomasi a, e pou fè ipokrizi avè l. Diplomasi pa lòt bagay ankò ke ipokrizi. Ou pa renmen moun nan non, ou pa vle wè l, sa se bagay ki nan kè w, men annatandan ou sipoze, ou bezwen sèvis li, li gen yon bagay li konn fè nan zòn nan, li ka fè l, e pou sèvi avèk konpetans li, e pou sèvi a sa l ba li a. Ou pa bezwen al chita lakay li bwè te, manje manyòk, fè makak, men ou kapab itilize l antanke pwofesyonèl. Pinga w fache, moun nan gen boutik la bò lakay ou, ou di entèl se maledve li, m p ap al achte lakay li ankò, w al achte byen lwen. Epi lè w al achte byen lwen an, zenglen di w pran kòb la sou ou. Ou konprann? Moun nan se yon biznis li genyen tou, fò l konprann ke biznis lan l genyen an se de kòstomè l ap viv, se de kliyan l ap viv, fò l respekte tout moun nan tou. Se etabli respè a, kite egoyis, kite bagay sa yo, epi pran nòt de sa ki pase nan istwa nou pou n konnen ki jan kominote entènasyonal la te wè nou e jan ke se endepandans lan ke yo t ap fè n peye. Donk yo pa t ka fè nou peye l, yo pa t ka retounen vin mete n nan esklavaj ankò, men sa ke n te fè a, se te yon ak ki te tèlman maledve, yo fè n peye djòl nou, e jiskaprezan, y ap fè n peye l. Fòk nou trè pridan avèk moun sa yo, gen de seri de dil, lè y ap pwopoze nou yo, fòk nou balanse yo byen pou n kapab konnen ki dil yo ye, si n ap pran yo vre. E sa fè n bezwen moun ki gen tèt, nou bezwen moun ki konpetan, nou bezwen moun ki konn sa l ap fè pou n mete nan tèt peyi a, pa pran nenpòt avadra jis paske w renmen fòm tèt li, paske l pale yon jan w renmen, oubyen paske w twouve l bèl gason, oubyen paske w twouve l lèd gason, oubyen paske w twouve l gen kèlkeswa sa l genyen an. Donk pa pran yo sou kalite sa yo, pran yo sou konpetans, epi gad kot moun nan sòti tou, pou konn si se yon vagabon li ye oubyen si se yon moun ki gen konpetans pou l fè sa l ap fè a vrèman, si se yon moun ki eklere ase pou l kanpe devan moun sa yo pou l negosye sa ki bon pou peyi a. E pa sèl prezidan sèlman, ni senatè, ni depite, tout moun sa yo, tout moun k ap an tèt, k ap pran desizyon yo, fòk nou konn kijan n ap pran yo. Paske youn nan rezon k fè ke lè yon prezidan konn sou pouvwa a, pa egzanp, li ka pa ka fè yon bagay, e paske gen yon ekip enpav, yon ekip enbesil ki nan Sena k pa konn sa pou yo fè, yo pran 1 an, 2 zan pou yo vote sou yon sèl lwa yo youn pa ka dakò ak lòt. Donk bagay sa fò n kite l pou n kapab pran lòt tan sa n ap gaspiye nan eseye vote yon sèl grenn lwa, n fè 2, 3 zan ladan, alòske nou gen pakèt lòt ankò pou nou fè, donk fon jan,